Ok, alò, jodi a nou te al tiye kabrit pou manje. E n ap esplike w kòman nou tiye kabrit fason jwif yo pou fè bèt la kosher. Ala se te kabrit, nou te al jwenn li nan maten. Nan fèm la, nou te al jwenn kabrit sa. Jodi a nou te jwenn 2 grenn kabrit. Alò kounye a m ap detache l paske m te gentan mare l sou pyebwa la pou konsa li pa kouri. E la nou prè pou tiye l, nou prè pou tiye l konsa nou ka prepare l. Ala m vire kabrit, m vire kabrit, m ka kenbe l. E pral gen yon lòt mesye la ki pral kenbe tèt la, konsa nou ka wè kou a. Paske fason jwif yo ap tiye bèt la, se trè strik. E si nou fè yon erè, nou pa ka manje animal la. Yon grenn erè, dan tiye kabrit, aprè kabrit la li pa kosher, e nou bezwen vann li oubyen bay li, paske nou menm nou pa gen dwa manje l. Alò, mesye la ki gen vès blanch la, li menm sa rele chochet. Chochet se moun ki ap tiye animal, ki ap tiye bèt yo. Alò, kounye a l ap manyen. Sa l ap manyen la, l ap manyen kou a, paske li gen 2 tib, kòm tout moun, tout bèt, tout èt vivan, li gen 2 tib. Yon tib pou lè, pou respire, e yon tib pou manje. Ala, l ap rele yon lòt raban, yon lòt raban pou manyen, pou gade èske kote bezwen manyen, kote bezwen manyen, sa rele simanim. Simanim se bagay yo nou bezwen kenbe. Alò la, l ap manyen, l ap manyen, kòmsa li bezwen kenbe yo. Si li pa kenbe yo, li pa gen dwa koupe yo. Paske li vrèman bezwen make sure ke l ap kenbe yo. Alò li prèt, l ap kenbe tou de tib yo nan men l. Kòmsa li konnen sa k li bezwen koupe. Li bezwen koupe de tib sa yo. Alò nou pral wè, li pral koupe yo, li pral kòmanse siye. Si l ap leve kouto, e l ap remete kouto apre sa, li pa kosher. Alò li vrèman bezwen fè l nan yon grenn mouvman, ou apre li pral fè plizyè mouvman, men li pa t janm soulve kouto, e li pa t janm bay presyon. Ou pa ka bay presyon tou. Alò kounye a l ap siye, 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 e boum, li kanpe. Li pa gen dwa remete kouto. Si li mal koupe la, animal la pa kosher. Alò kounye a l ap tcheke, l ap tcheke, l ap gade pou wè si li byen koupe de tib sa yo. De tib sa yo bezwen koupe nèt. Si de tib sa yo pa koupe nèt, si yo pa koupe nèt, animal la pa kosher. Alò, osito ou koupe, tib yo konn foure, konn retresi e rantre nan kou a. Kòmsa l ap chèche, l ap chèche pou wè si li byen koupe de bagay la. Alò kounye a n ap tann, n ap tann ke bèt la li fin senyen. N ap tann ke bèt la li fin senyen. Kòmsa nou ka byen tcheke pou wè, nou ka byen tcheke pou wè ke nou koupe de tib sa yo. Continue holding it or let it move out? Okay, let it go. No, let it go, yeah. It'll run away? Yeah. They don't run. They don't run, do they? After the next. Wait a minute. You're helping it leave the world. Yeah. Alò, kounye a la, l ap tcheke, l ap gade pou wè. La, se dezyèm animal la. Sa se dezyèm bèt la nou te tiye jodi a, la menm bagay. L ap manyen, l ap manyen pou gade kote de simanim. Maybe we should put some more bacon. Start again. Yeah, אולי משם. Make a bigger circle. Yeah. שייר בחיטי, we learned by הלכות הגרמה, is the highest spot you're allowed to shecht, which is the slope of the kaneh. And that's what we say, טבעת גדולה is right over here. That's the largest one, סימן כף. That's the שייר בחיטי. Okay, now let's make a hole and hang it up. Yeah. Or you want to take out the guts, see it? No, he's gonna hang it up first, and then we'll make. Yeah. How are we gonna feel it? So they do deer. They hang it up first, and the guts just fall. Oh yeah? Okay, fine. You don't pull out guts, the guts just fall. Alò, kounye a la, nou pral pann bèt la. Nou pral pann kabrit la pou nou kòmanse koupe anndan. Poukisa tout moun ap gade, tout moun la toujou? Paske non sèlman apre ke nou fin tiye bèt la fason ke nou sanse fè l, e ke nou byen fè l, nou tcheke, nou byen fè l, nan sa ke nou te wè, li t ap esplike talè an angle, kote dan la Bib, dan la Torah, li make kote le pli, endroit le plus haut ou gen dwa koupe, li montre yon ti boul ki te nan kou bèt la, nan tout kou kabrit la, kote nou te gen dwa koupe. Alò, kounye a la, pa sèlman nou se sanse koupe kou a avèk de tib yo, e yon fwa sa byen fèt, nou ka kontinye. Kounye a, nou bezwen tcheke poumon yo. Alò, nèg avèk vès blanch, l ap tann ke mwen m ap ouvri bèt la, konsa nou ka rive nan poumon. E yon fwa nou rive nan poumon, li menm pral tcheke poumon. Si poumon yo gen bagay sou poumon ki pa bon, ki pa bon, ki yon malad, kòmsi animal la malad, ebyen bèt la li pa kosher. Nou pa gen dwa manje bèt la. Alò, se pa sèlman tiye bèt la, se menm tcheke anndan bèt la pou wè si li kosher. Alò, kounye a, se mwen menm la ki t ap retire grenn nan, paske m bezwen retire de grenn nan avan m kapab rantre nan bèt la. La, m retire grenn yo, e apre sa, m rantre nan bèt la, m ap kòmanse koupe vant la, retire tout sa k anndan, konsa nou ka rive nan poumon. Alò, tout moun trè enterese nan grenn yo, m pa konnen poukisa. E mwen, m ap kòmanse koupe anndan, pou konsa nou ka gade anndan. La, kounye a, m ap retire tout sa k anndan. Konsa nou ka rive kot poumon yo. Konsa nou ka tcheke poumon si li gen abrezyon, m panse sa rele abrezyon. Se kote poumon ap kole sou pwatrin bèt la. Si l ap kole, li gen de ti fil ki ap kole sou poumon, poumon la pa bon. Alò, li t ap tiye poul tou. Alò, kounye a la, nou t ap mete kabrit dan sache fatra. Konsa, tout an sa k anndan rantre nan sache fatra. Nou p ap jete sa k anndan. Nou pral lave sa k anndan. Men kanmenm, nou te bezwen rive. Mwen tout sa k anndan, l ap rantre nan sache. Konsa, nou te bezwen rive kot poumon san koupe poumon. Sa ki difisil, se kouto a la pa gen dwa manyen poumon, paske si kouto a manyen poumon, apre sa, nou pa gen dwa, nou pa ka tcheke l. Nou pa ka tcheke poumon si li gen abrezyon. Alò, li gen de kote, nou bezwen tcheke anndan bèt la e andeyò bèt la. Alò, kounye a, m ouvri dayafram, sa rele an angle, m pa konnen an franse kòman l rele. M gentan wè de twou a, se kote m ouvri dayafram, e yo menm y ap foure men yo anndan, konsa yo ka manyen poumon pou wè si pa gen anyen sou poumon ki ka rann bèt la pa kosher. Wè, sa se dayafram, sa ke m manyen la. E m ap pase ti pwent kouto a, konsa m pa manyen poumon. Wè, l ap foure men l anndan, l ap foure men l, l ap gade. L ap gade pou wè si poumon yo bon. Konsa m pran kamera pou byen gade anndan. E li menm li bezwen manyen si poumon gen, pa egzanp, si poumon gen yon pous, sètadi si li gen yon kot, yon lòt poumon ki, yon poumon sanse m panse gen 5 ti poumon atache sou li, si gen yon sizyèm, bèt la pa kosher. Li gen anpil bagay ki ka rann bèt la pa kosher. E kounye a la manyen, la manyen pou gade pou wè si pa gen anyen sou poumon an, e si tout poumon, si poumon yo an bòn sante. Paske si animal li malad, li gen yon pwoblèm nan poumon l, animal la pa kosher. Alò nou bezwen make sure ke animal la li byen, li an bòn sante, li pa gen pwoblèm. Ou wè, sa se de poumon yo, li la manyen, 1 e 2. Sou chak kote gen poumon. Ale gen lòt raben la, lòt raben tou ki pral manyen. Tout moun ap pase dwèt li, tout moun ap pase men l, tout moun ap manyen l. Konsa yo ka konnen, yo ka, lòt timoun yo, se pou aprann, yo la pou aprann kisa ki bon, kisa ki bon. Kòman nou fè tcheke yo. La kounye a, m pa konnen sa m t ap di l. M t ap di l yon bagay. Wè timoun sa vle pase men l, konsa yo ka manyen, pou yo ka konnen sa k pase. Yeah, Like five bags. Oh, okay. No, it should be fine. יאללה, בוא נצא. המצלמה יכולה לבדוק, המצלמה יכולה Feel לבדוק. between this אונה and the next אונה. There's a whole blob. זה הלב? זה הלב? מה זה? לא יודע, נראה לי. לא. זה הלב? וואו. Alò, nèg la manyen ren. Se yon ren. La, le fwa, ou ka wè fwa, bagay ki nwa se fwa. In the cage. Yeah, hand's bigger maybe. No, my hand doesn't fit. I have to clean that crap up later. No. Tout timoun la, yo la pou aprann kijan animal la li kosher, kijan l byen fèt. רגע, הרב המכשיר, שהכל יהיה מתועד, זה, yeah, it's kosher? אנחנו נבדוק, יש פה משהו שאנחנו רוצים לבדוק מבחוץ. I'm gonna need your help to open it wide, yeah? Because when you do deer, you know, the thing they hang, the legs are like, the legs are out, yeah. Like this, you know? Rabbi Yitzchak, look, look over here. Vous avez bien montré poumon. תראה פה, look, you see? Kòman se rale poumon. Nou pa vle koupe, nou pa vle koupe poumon, konsa nou ka byen wè poumon. Se vrèman tout bagay se nan poumon. Donk, kijan nou koupe, kou a, kijan poumon li ye. Si poumon yo an movèz sante, se ke bèt la li te an movèz sante, li te malad, e animal la pa kosher. Because they're young. Wait, can I see? Can I see? Sorry, there's on the stomach. Well, there you go, guys. This is the year 5782. This is Hey Tevet. Shemitah. This is Thursday, Yom Chamishi, Parshat Vayigash. We just did a goat. And this is the Parsha of Yehuda and Yosef. אני התפלאתי שזה החיים קלים. Can you catch us? And the טבעת גדולה? This is the טבעת הגדולה is right under, right over here. מהמקום הכי נמוך בגובה, and this is Yeah, it comes out. Good? אסור לעבור את זה. You know what the best part is? Tongue. Tongue. See? Covers it. וזה פה. Judy, you got it? I'm grabbing all the offals. You guys get the ribs, you're making a barbecue. Wait, you're taking the tongue? No, but move your hands. Alò, kounye a la montre kamera, la montre tout poumon, kòman poumon yo fèt, konsa yo ka tcheke poumon, jan m t ap eksplike w, kòm jan m t ap eksplike nou. Nou bezwen tcheke lè poumon li anndan animal, anndan bèt la. Sa rele tcheke anndan, apre sa nou bezwen tcheke deyò. So, halakha li bezwen tcheke deyò, poumon deyò. Kounye a l ap kontwole, l ap gade poumon yon fwa ke poumon yo sòti nan bèt la. Alò, apre sa, pou retcheke poumon, ke poumon li byen, li pa gen pwoblèm, nou pral wè, li pral tcheke nan dlo. Kòman l ap tcheke nan dlo? L ap soufle anndan poumon. Nou pral wè raben la, li pral soufle anndan poumon, e li pral mete nan dlo pou wè si l ap flote, si li pa gen twou ladan. Alò, kounye a li pral ale soufle nan poumon. So we'll just let them. Could you cut off The Inunita is here. Why does it look like there's three here? No, but Hey, guys, move! People like that are. Hey, move, move, move out of the way. Okay, I'm gonna blow it up. Kounye a l ap soufle nan poumon. Pral wè, gade kòman poumon ap grandi. Gade, gade, gade. Poumon ap grandi, l ap grandi, l ap grandi, l ap grandi, l ap grandi, kòmsi li rale air. Apre, l ap foure dwèt li nan twou a. Ou wè poumon kòman yo vin gwo. Ou wè kòman yo vin gwo? Konsa n ap tcheke, n ap tcheke pou wè si li byen gen tout bagay. Konsa nou ka byen, byen tcheke l. L ap gade, l ap gade. E la, se lè mwen menm ki te pase yon ti kouto. L ap gade si yo tout grandi, men mwen menm te pase yon ti kouto dan yon grenn poumon, e sa pa fè l pa kosher, men l ap fè l pli konplike pou tcheke l. Konsa nou gade si tout kat bagay, tout kat poumon yo grandi. Mwen te pase ti kouto m ladan, se pou sa li gen lè k ap sòti. I think I pierced it. Make it straight? Wait, wait, Rabbi, It's Rabbi. so smooth. Is it also like that on a cow? Is it also like that on a cow? L ap krache la, l ap krache la, se bouch li. No, this is good. Yeah, this one has. This is good. And where's the sirchot? Can I see the sirchot? It was. You said that there were three and They were connected. Over here. Yeah, see? Who has a Honda? I pierced it. Who has a Hyundai? Did I give you Here, the this is one, two, three. Yeah. E se konsa n ap tcheke poumon Three. This one's not blowing up or whatever. pou wè si bèt la li kosher. E y ap tcheke si pa gen yon lòt poumon ki pouse. Si gen yon lòt poumon ki pouse, gen bèt la ki malad, li gen kòm yon pous, yon bagay ki pouse sou yon poumon, e li ka resanble a yon lòt poumon anplis. Si li gen yon grenn poumon anplis, bèt la pa kosher. זה בועה, it's a catcher בועה. זה בועה. Ah, now we see it, huh? הכל טוב. It's a בועה, it's a. L ap montre tout moun kijan li fè, l ap gade, l ap gade nan solèy pou wè si li pa gen yon twou ladan. A la se mamita, mamita k ap lave anndan. L ap lave anndan, tout sa k anndan, se mamita ki fè djòb sa. Pandan ke yo menm yo t ap tcheke bagay la. Guys, move, please. You want me to keep you updated when we shecht? Yeah, I would love to. I mean, Asaf's been contacting me. E la, kounye a, li gen yon basen dlo, kòm jan m te eksplike w talè, jan m te eksplike nou talè, li gen yon basen dlo, kòmsa yo ka, l ap resoufle anndan pou wè si poumon yo pa gen twou ladan, li an bòn sante. Si poumon an bòn sante, sa vle di bèt la li bon, bèt la li kosher, e nou ka manje bèt la. יש פה בורות, יש יש פה, there's בצבוץ. יש פה בורות. תחזיק אותה, אל תחזיק אותה למטה, כי אחר כך. L ap fè l flote. No. That's only for Bet Yosef, no? הנה, יש bubble. No, Yeah, you have bubble. Pou gade si poumon yo an bòn sante. Yeah, יש בצבוץ. But when they kill like בצבץ. From the hole that, from where we cut. Water, water. That's good, yeah. אבל זה אין פה חור? פה זה לא. Bubbles is good or not good? No, it's not good, but we know we cut it, that's why it's okay. If there's With the kane, with the pipe going towards you. You could freeze it. I think we should make a. This is kosher and you could eat. Can I feel it? Can I feel it? Yeah, we can. So we can kosher this. למה לא עושה? La se mamita ki ap lave anndan. E mwen menm, m pral kòmanse a retire po sou bèt la. N ap retire po sou bèt la. Alò, bèt la fini, m ap fann li an de. Nice job with that knife. Good job. I like that. That's the best way to do it, huh? Take the nice rib. I want to keep it. Alò, kounye a la, li gen yon lòt bagay ki strik tou. Sèl bagay nou gen dwa manje, la raban ki ap kontwole, l ap kontwole 12 kot. Paske apre kot 12, ant kot 12 e 13, se kote nou bezwen koupe, kòmsa tout pati dèyè animal la, ou pral wè m pral mete yon ti fann sou li, konsa, tout sa k pati pa dèyè animal nou pa gen dwa manje l, paske li gen yon bagay ki rele nè syatik. Dans la Torah, li make ke akoz don goumen ki te gen avèk lanj d'Esav, Jacob te goumen avèk frè, lanj de frè l Esav, lè l ap travèse yon rivyè. Anj Esav, li bay yon kout pye, yon kout pwen, yon bagay, yon kou dan janm Jacob, e de kote sa dan la Torah, li make nou pa gen dwa manje nè sa. E li gen sèlman yon ti kal raban ki konn retire l. E si ou pa konn retire l, tout pati pa dèyè, nou pa gen dwa manje l. Sèl bagay nou gen dwa manje l, se pati k ap pann la andsou, ki ap pann andsou. Tout sa ki rete anlè, kounye a m ap koupe l, m ap siye l. Tout sa k anlè, nou pa gen dwa manje l. Tout sa k anlè, nou pral bezwen bay li a yon moun. Ou vann li, si nou gen moun ki vle achte, nou ka vann li. Tout sèl bagay nou gen dwa manje, se pati avan. Sa k devan nou gen dwa manje. Sa k dèyè, nou pa gen dwa manje paske nou menm nou pa konnen kijan pou retire nè syatik sa, pa nè, nè syatik sa. E kòm nou pa konnen kijan pou retire nè syatik sa, nou pa gen dwa manje pati aryè. Tout sèl bagay nou gen dwa manje, se sa k m ap kenbe dan men m. Tout sa ki rete sou bagay la, nou pa gen dwa manje. Paske kounye a mwen menm ki ap siye tèt la, m ap siye tèt la paske yon fwa ke tout bagay sa, nou fini avèk tout tès yo, nou wè ke animal li kosher, nou pran pati ke nou gen dwa manje, li gen yon fason pou kacherize vyann nan. Kacherize vyann nan, se mete sèl sou vyann nan pou retire san. Paske dan la Torah, li make nou pa gen dwa manje san. E li gen lòt pati dan animal la ki gen fason espesifik ki sou li, ke sèl la li p ap retire san an, e kòm tèt la li p ap retire san an, se a nou menm pou fè sa nou gen pou fè pou manje zòt bagay la. Kòm tèt la li gen sèvèl ladan, sèvèl se yon bagay espesifik kijan pou kacherize l, e pou kacherize l, nou bezwen retire sa kòm, retire, koupe l an de, kòmsa li gen pati ouvè kote sèl la pral rantre pou rale san an. So we shechted it. E kounye a, We're gonna make it kosher, mwen menm avèk Jacob la, nou pral kacherize tout pati anndan animal la. Everything's in the water. E pa sèlman se mete sèl, nou bezwen mete dan dlo tou. Fè l mete dan dlo, apre sa mete dan sèl, apre sa rense sèl, e apre sa nou gen dwa manje. Tèt chaje. Guys, sa nou panse? Ben fè yon good job. Li pale kreyòl la byen, m panse l eksplike nou byen. E nou konnen, m pa t nan videyo a, se Ben ki t ap fè tout afè l, gen de bagay m pa t menm ka wè menm, ok? E sa k fè se Ben ki fè tout bagay. Men m di m pa ka di nou, m pa ka pa di nou mèsi paske nou te gad videyo sa. Ok? M ap di nou mèsi paske nou gad videyo sa. M ap mande nou pou nou like li pou mwen. Epi kontinye abòne sou chanèl la. Nou p ap regrèt. E m ap di nou pa bliye, peze ti klòch la pou nou ka notifye chak tan m lage yon videyo. Bizou! Bye!